mete l deyò. Ou mete l deyò? Yes, imajine w moun nan pa pral travay. Li pa vle al travay, oh, li toujou pa jwenn travay, oh, soti, li pa jwenn travay, baz. M bouke, m santi m fatige, ou konprann? Kounye a la menm, pitit, m oblije, m santi m pa kapab a mesye a, m tou di l, li mèt soti kite kay la pou mwen. Kounye a la, m pou kò m nan kay la, men, ou konnen, n ap chèche. Ya, manman mwen. N ap chèche, nou. Men piga w regrèt demen non, sista. M p ap regrèt. Men konbyen tan w gen a mesye sa menm? Konbyen tan w gen avè l? On moun ou te apèn jwenn, konbyen tan nou te genyen? Ki esperyans ou fè a mesye sa oparavan? Kòm ou di m se mesye marye w, kòman nou te retwouve? Di m non, ban m ti ka. Pa di m antre nan twòp lè detay, men kounye a nou zanmi pitit nou ka pale, ban mwen non. Ah, ou konnen nou, non, nou pa t fèk rankontre non, nou marye, nou gen yon timoun. Wi, m konnen sa. Nou pa fèk rankontre, nou marye, nou gen yon timoun, nou gen yon pal de tan ansanm. Nou gen anpil tan. Sof ke ou konnen, pou fonksyone nan yon kay, fò w gen lajan, pa vre? M konprann. Si moun nan pa al travay, bagay sa yo. Kounye a la, pitit, m a la rechèch. Èske oparavan li pa t konn al travay oubyen sa k vin pase? Li te konn fè ti travay, wi. Li te konn fè ti travay. Men kounye a la, li, ti travay la li te konn ap fè a, kounye a li vin rete, li pa al ankò, bagay sa yo. Kounye a, li chita nan kay la. Bon, e, lè m ap pale w de esperyans ou fè a mesye a, se kòman nan lè l t ap travay, èske l te, èske se konsa l te ye depi oparavan? Kòkòt, li te konn travay, li te konn jere m, li te konn ban m tout sa m bezwen. Men kounya li p ap travay, m pa ka yon moun ou p ap travay kounya, ou te konn travay se vre men kounya ou p ap travay. Pa gen lajan k ap antre, pa vre? Oh non. Pa gen lajan k ap antre, m pa kapab ankò, m santi m fatige, m oblije mete l deyò. E vre? Yes. Men Fara, se toutan m ap di w sa Fara, piga w regrèt demen non Fara.